mache, pa gen responsablite nan eta peyi a ye la. M espere ou p ap di moun yo se l'homme parfait, le politicien le plus parfait, e peyi a ta ka genyen kanmenm. M pa vle pale de pafè. M espere se pa sa ou anvi di moun yo. M panse si n ta pale de pafè, se sèl Jezi de Nazarèt nan syèl la m ka pale de pafè. E tout moun, on être humain, tout moun gen yon bon kote pozitif lakay ou, negatif de menm. Men si n ap pale de responsablite atravè peyi a pa rapò a kote n ye jodi a, m panse ni mwen menm ni ou menm, nou tout kontribye pou peyi a kote l ye la. Yon fason ou yon lòt. Non, m ap di w senatè Latortue. M pa di mwen menm avèk ou, m di w senatè Latortue, m espere ou pa. E sa m di w, m panse nou tout, ikonpri ni mwen menm ni ou menm, yon fason ou yon lòt, endirèkteman oubyen dirèkteman. E men li menm li dirèk. M te di sa, non, m pa fin di dirèk, paske senatè Latortue poko janm prezidan de la Repiblik. Li pa t premye minis. Non, men nou dakò tou. Li pa t premye minis. Nou dakò, li poko prezidan, li pa t premye minis. E fonksyon l te gen kòm palmantè la te, alò, jeneralman nou di palman an gen plis pouvwa ke legzekitif. Ban m di w yon bagay. E ou konnen prezidan, ou konnen prezidan, Mesye Sylvestre, tout sa l ap voye, fòk yo pase pa palman. E ou konnen senatè Latortue, Ban m di w yon ti detay tou piti. Anpil fwa nan paleman an, si li nan blòk opozisyon, sa vle di li pa toujou, li pa toujou an majorite bay moun, ya, bay egzekitif la sa l bezwen pou l travay, pou l fè sa pou l fè yo. Men tande, li toujou nan pozisyon de blokaj la kanmenm. Men tande, m di sa la deja, lè w se yon palmantè, ou fè pati de yon asanble, ou pa mèt tèt ou, ou pa ka deside pou kont ou. Pou mwen menm e pou anpil moun nan popilasyon an, senatè Latortue reyisi. Pa pou lè sipè palmantè tankou Latortue. Dayè jodi a nou gen 2 moun la ke nenpòt jan w vire peyi a, depi w tande Latortue, ou tande Lambert, omwen ou konnen tout desizyon ap prale nan sans yo. Sa li klè. Bon, ann pran ti detay konkrè. Prezidan Jovenel te gen majorite, wi ou non? Ann ale, wi, li te gen. Èske li te gen majorite? Sa k te anpeche anpil bagay fèt? Bon, dènyèman la, dènyèman la, sa m ka di a ka fè anpil moun mal, men se laverite. Prezidan Jovenel di ke 10 senatè manda yo fini, avèk lajan 10 senatè sa yo la, li pral konstwi yon lise nan chak depatman. Kot lise sa yo? M panse ke fè n pa kite, fè n pa kite, fè n pa kite bourik la pou n bat, n ap bat makout la. Non, non, se pa sa ditou, men nou pa kapab ap deresponsabilize moun yo tou. Ban m bon ti detay. Donk kesyon yo, ann pa tounen an won, ann pa tounen an won, la n ap pale de senatè Latortue. Latortue, ban m bon ti detay de senatè Latortue. Ann pran ti egzanp. Senatè Latortue pwopoze plan de sécurité depi an 2006. Se pa jodi a l pwopoze l. E l te soumèt plan de sécurité a Préval. E li ekri liv, yon liv ki rele Quelle force publique pour Haïti? Quelle force publique pour Haïti? E pou n kontinye, li te remèt plan de sécurité a prezidan Préval, jan m sot di l lan. Li kreye lwa pou fòme CSPJ. Se pa yon sekrè pou pèsonn moun. Tout moun konn sa. Ou dakò? Li kreye lwa pou fòme CSPJ. Enstitisyon peyi a, malgre jodi a nou kraze yo, enstitisyon peyi a. E sou le plan sosyal, li ekri lwa sou kredi etidyan ki pase a linanimite nan chanm Sena a. Epi nèg chanm depite yo pa janm mete sou tab la. Alò se senatè Latortue ki koz lwa sou kredi etidyan pa pase. Li fin ekri lwa a ki ap itil popilasyon, k ap itil malere malerèz. Li batay avèk lidèchip li o nivo o nivo Sena, o nivo Sena, non, o nivo Haiti Action nou pa konn pè. Pa bay nou gen fasil pè. E li batay o nivo Sena a pou lwa a pase, epi nèg depite yo pa menm mete l sou tab pou n ta di ann panche sou li, ann vote l pou l pase, pou omwen gen yon kòb ki t ap ensere nan bidjè a pou prete jèn gason, jèn fanm ki fin fè filo yo, pou y al aprann yon bagay, pou ta renmen peye yon inivèsite ki plizoumwen, pou y al aprann. Alò, se senatè a ki koz sa jodi a. Gen anpil jèn ki fè filo vrèman ki nan bandi jodi a. Alò, si yo te jwenn yon mwayen pou y al nan yon inivèsite, pou y al peye yon kote, pou y aprann yon bagay, m panse yo t ap soti yon lòt moun, se yon lòt bagay. E pou m kontinye, li fè vote senatè Latortue kòm prezidan Asanble Nasyonal, li fè vote 40, li fè 42 seyans sou 52 seyans. Rekò sa poko janm gen yon prezidan Sena ki fè l. Sa k te avan l lan fè 10. Men misye fè 42 seyans sou 52 li ta dwe fè. Li fè vote 42 lwa. Li fè vote 42 lwa. M panse ke endividyèlman, Senatè Latortue reyisi sa l te gen pou l fè, l fè yo. E tout pi gwo ankèt ki fèt yo kòm prezidan komisyon, se sa Latortue ki fè yo. Ann gade rapò sou Petrocaribe, ann gade Sofiday, ann gade rapò sou gaspiyaj ki fèt pou Nwèl, lajan Nwèl ki gaspiye, ann gade jiska lè l son senp sitwayen ki pa yon senatè, lajan paspò k ap gaspiye nan Washington. Dega ki fèt. A te fò n poze pwoblèm yo byen. Se pa yon moun ki te dwe fè yon bagay li pa fè l. Atribisyon li te jwe l kòm senatè de la Repiblik. Li prezidan Sena, li fè plis de seyans posib. E misye di w ke leve chak maten depi 6 è l pran telefòn li pou l ap pale ak chak grenn senatè separeman pou l ap di, a, fò n fè djòb la, fò n vin nan seyans, fò n fè sa, fò n fè sa, paske se atribisyon nou. Popilasyon voye n pou n travay, fò n travay, n ap touche pou sa. E misye fè pase ane prezidan Sena a, pa janm gen yon lòt prezidan Sena ki bat rekò senatè Latortue bat pandan li te prezidan Asanble Nasyonal. An gwo, mwen m vle di ke, e gen anpil lòt detay ke m ta ba w, ke kòm se pa bilan an n ap fè la jodi an, men m te vle ba w yon ide ke wi, ou pale de èske l pa kontribye nan sa peyi a ye jodi an. Wi, m dakò nan, pou yon rezon ou pou yon lòt, li petèt gen de bagay pou l te fè, amwen ke l pa fè yo, men li pa t nan pòs de desizyon yo. Li pa t janm, li poko janm prezidan de la Repiblik, li pa t premye minis, li pa te yon direktè jeneral. Nan sa l te ye a, li te bay rezilta. Nan sa l te ye a, kòm senatè de la Repiblik, li bay rezilta. Li gen de objektif li, se kontwole epi lejifere. Li kontwole, li kontwole byen. Li lejifere, li fè anpil lwa. M panse ke de kisa yon nèg ta pral ka pral repwoche senatè Latortue la? Èske te gen yon bagay pou l te fè pou peyi a, li pa fè l? Donk li sen, li san tach, li. Non, m pa pral di l san tach. M pa bezwen rive jiske la pou m pa di l san tach. Se lòm. E se lòm, se yon moun. Men li fè efò. Bon, mwen, m ka di sa. E m ka pran angajman pou m di sa nan mikwo sa la. E m konnen gen anpil moun k ap koute Radyo Masak. E pandan m nan wout m ap vin la, anpil moun ap rele m, di yo branche emisyon y ap tande. E m ap pran angajman pou m di l. Nan Nòdès, si jou n gen yon palmantè, yon senatè tankou senatè Latortue, m ba w garanti gen anpil bagay k ap fèt. Gen anpil bagay k ap fèt, e senatè Latortue se yon nèg ki ateri ke o nivo palman, ke o nivo teren. Sa vle di, gen repwòch ou ka fè l, se lòm, se yon moun ke l ye. Men m di w ke kòm yon moun popilasyon gonayivyèn nan te vote pou al reprezante yo, m panse tout moun Latibonit fyè pou yo te gen yon senatè tankou senatè Latortue. Donk, se pou sa jodi a, ou kwè peyi a gen enterè tou pou genyen nan pi wo nivo majistrati Leta a. Enben, jodi a, Sylvestre, fò n aprann kite moun ki konn wout la. Men non, si ou bezwen ale Savanolè, si w pa konn wout la, èske w ka ale? Men si kamarad Tousky la, li konn Savanolè, li ka mennen w. Li ka mennen w Savanolè. Sa vle di, se pou n aprann kite moun ki konn wout la mennen nou. Jodi a, m pa di si se li menm, men o nivo peyi a, senatè Latortue, se yonn nan moun, se yonn nan moun ki ka mennen bak peyi a byen, se yonn nan moun ki gon kapasite, ki gon eksperyans, ki kapab dirije peyi a nòmalman. Nan sa peyi a ye la, kisa nou pwopoze pou nou rezoud pwoblèm peyi a la? Sur le plan de sécurité, pa egzanp, m ap ba w yon ti detay. Stratégie Haïti en Action, se yon quintuple sécuritaire. Lè m di yon quintuple sécuritaire, sa vle di nou gade 5 S. E sécurité fizik, sécurité sosyal, sécurité ekonomik, sécurité jiridik, sécurité fonsyè. Jodi a, nou pale de sekirite fizik, e chak grenn moun k ap viv dwe gen sekirite. Dwe gen yon kò ke tout moun konnen nan peyi a, se de fòs konstitisyonèlman ki rekoni, se lame e lapolis. Sekirite fizik, m panse jodi a m ap soti lakay mwen pou m vin la nan radyo a, fò m gen yon minimòm de sekirite pou ka pwoteje m. Nou pale de sekirite sosyal. O nivo sosyete an, m panse ke fòk m santi m an konfyans. Fòk lavi nòktin reprann. Fòk omwen ba m ka louvri nenpòt ki lè, m pa pè kouri fèmen, kòmsi pou bandi pa debake sou mwen oubyen pou vòlè pa bay. Omwen fòk gen yon minimòm de sekirite. Fonsyè, jodi a youn nan gwo batay n ap fè nan Nòdès, sekirite fonsyè. M panse ke anpil moun ap pran tè, e pafwa menm otorite ou tande non w ap site nan nèg k ap pran tè a moun, pou yon rezon ou pou yon lòt, nou pa konn poukisa. Gon gwoup de plantè m reyini avè lòt jou la k ap esplike m mizè y ap pase nan Nòdès la pa rapò a moun k ap pran tè yo. Jodi a nou pa menm gen tè a pou menm gen elvaj bèt ankò. Bèf yo se elvaj lib, se chak jou tande aksidan ap fèt, chak jou tande machin ap frape pa rapò a bèf yo pa menm gen kote pou yo rete, pou yo manje. Paske tè yo, tout nèg yo fin pran yo e abitrèman, se yon gwo batay ki genyen. Jiridik, de menm, jodi a, mezanmi, si n non peyi lalwa ap respekte, fè m santi ke si m al lajistis, si m gen rezon pou m jwenn jistis, pou yo ban m jistis. E m panse ke yonn nan pi gwo pwoblèm peyi a gen, se lajistis. Pa gen jistis nan peyi a. M panse ke yo toujou bay li o pli kapab. Yo toujou bay li a moun ki gen mwayen yo. Moun nan gen rezon an oubyen lalwa kanpe bò kote l la, se pa li k jwenn li. A di o nivo pati a, sur le plan de sécurité, nou di w se yon quintuple de sécurité. E m sot site sekirite la pou l'un derrière l'autre. E nou di, pour combattre l'insécurité de façon permanente, il faut tout un train de mesures générales, comprenant un plan de réforme de la police nationale et un nouveau plan de sécurité nationale. Nou pa ka pale de sekirite nan peyi pou nou pa gen refòm o nivo lapolis, pou nou pa gen yon bidjè pou o nivo lapolis. Jodi a, pou o nivo plan de sécurité sénatè Latortue a, nou pale, li pale de kò anti-gang pou ta fòme, kòm ansyen responsab anti-gang. Li pale de, yon moman, m panse ke gen yon twoup de 300 sòlda, pa egzanp, polisye, yo pral fè vetting sou yo, mennen envestigasyon sou yo, èske moun sa yo gen kapasite, èske yo pwòp, èske yo genyen diyite, se moun ki onèt yo ye. Epi, mete yo yon kote, e kote y ap mete yo, y ap travay 24 sou 24. E y ap ba yo manje, se sa k fè l pale de yon bidjè, fè gen refòm nan lapolis, fè gen mwayen pou lapolis la. E pou gen mwayen pou lapolis lan, se Leta k pou ensere l. M di w tout sa k gen rapò a politik piblik, se nan bidjè pou ensere l. Se pa bagay ou pral reflechi konsa pou di, a bon, m chache yon kòb yon kote, m fè l. Enben, si n ap pale de refòm nan lapolis lan, m panse ke fèk gen fòmasyon. Kontinye, fèk gen fòmasyon. E 300 sòlda sa yo senatè a pale de li an, y ap yon kote, y ap antrene chak jou, y ap gen manje kote y ap antrene a, paske fò w mete nèg la nan yon sitiyasyon tou, 1, li konsantre, men 2, fò l an konfyans tou, timoun ni, madanm ni pa grangou. Fè l an konfyans tou, si l demen se w ap voye yon 50 nèg nan yon zòn, Matisan, kèl kote, pou l konnen si gon bagay ki rive l, monchè m ba w garanti, Leta ap pran swen timoun ni, Leta ap ankadre fanmiy nan, tout sa an liy de kont. Si nèg la konnen li pral nan batay la, li konnen si l mouri, non sèlman li mouri pou je l, apre yon mwa chèk koupe, pitit li ap soufri, madanm ni ap soufri, pa gen kenn ankadreman bò kote Leta a, m ba w garanti gen de risk li p ap pran. E pa rapò sa yo, pa rapò sa yo, senatè a pale de inite dentèlijans. Fòk gen yon inite dentèlijans. Jodi a, gen yon pakèt kòb k ale nan entèlijans peyi a, nou pa konn sa yo regle, a minis enteryè e ot. Pa gen sèvis dentèlijans. Li pale de inite denfiltrasyon. Fòk gen yon inite denfiltrasyon. E sa yo se ba moun ki konn sa k rele sekirite. Fè gen yon inite de konba. Fòk gon, se pa tout moun k ap pral sur les lieux, se pa tout moun ki abilite pou al nan batay. Jodi a menm minisyon, PNH la pa prèske genyen. E le temps évolue, fò w mache avèk le temps. Poukisa PNH pa ka posede yon drone? Poukisa l pa gen de bon blende, pa fo blende non, blende reyèl, bon blende vre, pou ki fè batay la? Poukisa pa kapab genyen, m ka site kèk pou ou la, kòm ekipman. Pa egzanp, sur le plan de sécurité, sénateur Latortue, li pale de, premyèman, fè n gen yon kontenjan de 300 sòlda ki yon kote y ap manje, y ap bwè. Fò gen yon amenajman ki fèt nan dòtwa la. A di pou nèg la santi l alèz, l ap benyen, se la li rete menm. E moman ou yo bezwen l, e di yo, si se Kwadèboukè, si se Matisan, kèk kote, yo voye yon kontenjan de 50 oubyen 100, rès yo rete anba kabann. Si se yon 2, 3 èdtan y ap fè nan konba a, aprè lòt vin fè larelèv, lòt ki te nan konba a tounen, retounen nan menm kote a nan baz. Pou kontinye ap fè, pran fòmasyon, pou kontinye ap, m ta ka di, itilize estrateji, pou omwen nèg ekspè yo, yon nèg tankou Wilmer Rébu, yon nèg tankou lòt pakèt nèg ki nan domèn sekirite, kapab ba yo fòmasyon. Nou pa oblije se blan dirèkteman. Si blan vle pote sipò, wi, mèsi bokou. Men genyen resous imèn nan peyi a ki gen kapasite pou sa. Nou pale de am e ekipman de baz, tankou inifòm. Inifòm sa bay anpil pwoblèm. Jodi a, ou ka parèt la, ou wè gon fouy k ap fèt, lè w panse se lame d Ayiti, se polisye, se pa de vrè polisye. Sa fè w teni kont de li. Fò achte bòt pou yo, fò achte jilè pa bal, fò achte ekipman de kominikasyon, fò achte am bazik, fò gen kas, ekipman pou vizyon nòktin. E m panse ke sa yo, fò n wè bidjè tou, fò n revize bidjè a. Jodi a, m ka ba w detay, e Lè ap fè nou lagè, wi, ann avanse. Sou ribrik PNH a, m pral avanse pou n fini. De 2020 a 2021, bidjè PNH a te 13 milya 421 milyon 654 goud. Enben, de 2021 a 2022 kounye a, se 15 milya. M panse ke sa a pa ka pote grann choz. Si gouvènman an te gen tout bon vre volonte pou te bloke, pou te kanpe banditism lan, pou te bloke ensekirite a, m ba w garanti, pandan y ap ogmante bidjè Palè Nasyonal pa menm gen yon prezidan de la Repiblik, pandan y ap ogmante bidjè lòt ministè ke y ap dirije pou fè kòb, men kisa yo fè de bidjè PNH la? Èske yo mete nan yon sitiyasyon pou yo jwenn mwayen pou ekipman achte? Èske yo mete nan yon sitiyasyon tou pou polisye yo jwenn dè avantaj sosyo? Ou dakò avè m ke nèg la pa gen kote pou l dòmi? Dezyèmman, l ap sot travay, se yon ti kamyonèt l ap pran tankou tout lòt moun nan, tankou bandi a kote l ap swiv li. Li pa konfòtab, li pa an sekirite. Pou l bay sekirite, fè li menm li an sekirite an swa. Sa di, si l pa an sekirite pou tèt pa l, m pa kwè l ap ka bay sekirite. M panse pwoblèm yo trè grav. Yo grav, e m panse ke nou pa gen twòp tan pou n ta elabore petèt tout sa n ta ka di la nan pale de plan de sekirite an. Bagay yo anpil. M kapab soumèt ou kèk detay, ou menm w a li yo, w a gade, w a gen yon ide de sa o nivo AAA, o nivo Ayiti an Aksyon, nou panse nou gen nan djakout nou pou afè sekirite. Sof ke gen anpil bagay m tande w di la, se pa paske pa genyen yo. Se pa paske pa genyen yo, lè n ap pale de inifòm, kas, bòt, etsetera, etsetera, se vrèman pa paske pa genyen yo. Petèt pa genyen yo an kantite sifizant, petèt yo pa itilize yo a bon esyan, men se pa paske pa genyen yo, gen moun yo la. Fon ti tande, gon reyalite ou ka pa konnen. M te nan yon pasaj, m p ap di ki komisarya, avèk senatè Latortue ki t al fè yon konferans nan, bon, nan Nòdwès. Nou te pase vizite yon komisarya. Ou konnen senatè Latortue te achte plizyè bòt fè polisye yo kado? Lè w pale de yo la a, yo genyen yo. Mwen, se pa vre. Gen anpil polisye ki pa gen bòt. Se nan pòch li l achte l. Alò, si bòt la se yon inifòm li ye, se Leta ki pou ba li l, epi non sèlman l pa genyen l, se nan pòch li pou l achte l. Ke se bòt, ke te jilè pa bal, ke se ekipman de kominikasyon, pa prèske, pa genyen yo vre. Pou genyen yo, se bidjè k pou genyen. Se sa m di w, ka pa genyen yo an kantite sifizant, men genyen yo. Les unités spécialisées p ap pa genyen yo, Jov. Sa se le plan structurel, le long terme, à très court terme, kisa nou pwopoze? Trè kout, trè, trè, trè kout tèm la, nan sa nou ye la. M panse a kout tèm, premye bagay pou n sove peyi a nan, bon, yon bagay pwovizwa, m pa pral di bagay pèmanan. Premye bagay la, se la konsyans nasyonal. Fò tout moun pran konsyans. E fòk tout moun konnen ke jodi a nou rive nan yon kafou ke nou pa ka fè anyen ak peyi a. Fòk tout pitit peyi a chita ansanm pou n poze pwoblèm yo. E depi konsyans lan pran, m panse ke m ap santi m fyè pou m wè sou yon tab Senatè Latortue chita anfas Premye Minis Ariel, Premye Minis Ariel chita bò kote senatè Jean Baptiste Bien-Aimé, anfas li, ou wè ansyen senatè Moïse Jean Charles. Non, m pa gen moun m pa vle wè. Petèt. Non, la, lè m di w pa vle wè politikman. Non, okontrè. Gon ekip nèg la k ap di misye p ap janm anyen nan Nòdès ankò. Non, okontrè, senatè Jean Baptiste Bien-Aimé se yon nèg ki fè anpil byen a peyi a. M p ap ba w manti, sitou presizeman nan depatman Nòdès. E m ba w garanti, petèt, senatè Jean Baptiste Bien-Aimé ka fè l avèk mank dagiman, mank de dosye. Men se youn nan nèg, si l te senatè pandan prezidan Jovenel te senatè la, m ba w garanti nou te ka benefisye plis bagay. Paske li konn, li aksepte soufri, li aksepte gen yon rezistans pou l denonse. Li pa aksepte fè tchoul pouvwa. M pa gen pwoblèm ak senatè Jean Baptiste Bien-Aimé. Okontrè, se yon bon zanmi Ayiti an Aksyon. E nou pa gen kras pwoblèm avè l. M panse ke pwoblèm depatman gen avèk senatè Jean Baptiste Bien-Aimé, se pa, se poko sa. M panse ke reyalite yo, nou lwen. Paske fòm peyi nou gen an, ou pa ka sèlman ap denonse. Ou pa ka sèlman ap poze pwoblèm, men fò w pote solisyon. Jodi a, o nivo AAA, m pa vle di pou senatè Latortue sèlman, o nivo AAA, non sèlman nou denonse, nou di men deriv yo, men nou pwopoze tou. Nou di w men plan de sécurité. Nou di w men kisa pou n fè pou nan 3, 4 mwa, peyi a chanje. Nou k ap mache pase Matisan, nou k ap rantre Kwadèboukè jan n vle, nou ka al Vilaj de Dye. M panse ke sa, li enpòtan. Jov, mete kas la. M ap pral pran de twa apèl paske lè ap fini nan men nou. 41 26 41 41 se nimewo kòm dabitid ou kapab pase nan emisyon an. M espere rezo a bay moun yo pase. 41 26 41 41 se nimewo ki disponib. Ou kapab pase nan emisyon an. Digicel 48 32 36 36. E tande non Jov, ann pran dènye liy lan, ann atann apèl yo rive si y ap vini. Kriz politik la. Batay la ap kontinye. Ariel e ekip Montana, 11 septanm, pen. Jodi a, gon ti jwèt kach-kach an va k ap jwe, gon ti jwèt kòken k ap jwe, e se pou malè peyi a. E m gen enpresyon ke gen de presyon kominote entènasyonal la ap mete sou Premye Minis Ariel pou l chita avèk se de moun. Men, Premye Minis lan ta tyen aske l chita avèk de moun endividyèlman. E m panse ke akò Montana, m se yonn nan moun ki apiye l, ki dakò avè l. E paske AA se nan fè pati de PEN, e PEN siyen akò avèk Montana. M panse ke si Premye Minis lan, e kòm chèf peyi a pou le moman, ta tyen aske li chita avèk Montana, chita avèk PEN, tout lòt sektè ki nan lavi nasyonal la, pou n poze vrè pwoblèm yo san ipokrizi, m ba w garanti ap gen yon solisyon ki pote. Wi. E m kwè w te di a se nan Montana nou ye? Nan PEN. Nan PEN. Men PEN siyen akò avèk Montana. Apèl la sot tonbe, nou mèt retounen rele 41 26 41 41. Atann, atann, sa ki pase? E tcheke pou mwen pou wè si li konekte, ou wè l konekte? Ok. 41 26 41 41, nou kapab retounen rele moun ki bezwen plase mo pa yo nan emisyon an. Ann avanse, e nou nan PEN, nou di. Wi, m panse ke e sa, lè m pale de konsyans nasyonal la, si l pran, m panse chak aktè ap jwe wòl yo konvenableman. Ann ale. Alo, bonswa. Wi, wi, bonswa. Bonswa, ak tout respè, kòman nou ye? Monchè, bon, nou ka di nou anfòm, nou ka di nou anfòm pou jiska prezan. Ou konn paske Ayiti a, ou pa ka bay garanti sou anyen. E mwen pwofite okazyon pou m salye nou, e m salye Dr. Sophie. E se yon moun ke m konnen, e non sa, ok? Donk, se pou la premyè fwa m sanse patisipe e m ap swiv emisyon an. Epi m tonbe sou misye, epi m tonbe sou nou menm tou nan entèvansyon yo. M ka felisite n dabò pou entèvansyon pa nou yo e elaborasyon an tou. Men mwen menm sa ke m ap eseye konprann an reyalite, e a chak fwa ke w tande yon moun k ap elabore kounye a nan peyi Dayiti, se kòmsi w wè e chak Ayisyen se yon mèvèy. Ou konprann? Se kòmsi moun k ap viv nan peyi an, chak moun anbrase yon reyalite pa rapò a adezyon li, pa rapò a santiman li, ou konprann sa m di w la? Men, reyalite moun kotidyen an, lè w ap gade chak grenn Ayisyen, Ayisyen ki pi an difikilte yo, w ap eseye gade reyalite pa yo pa rapò a elaborasyon k ap fèt toulèjou, nan tout emisyon, tout bagay k ap fèt. Mentnan w ap mande ki kote w ye efektivman, paske ou menm pa ka sitiye w ditou ditou. Se yon peyi k ap prale de mal an pi, men elaborasyon vle montre w ke, monchè, nou anfas reyalite, nou anfas sa k ap pi bon pou nou an. E pandansetan, chak jou k ap pase, pa eksperyans k ap fèt yo, ou wè se vè labim ke n ap avanse. Ou konprann? Mwen menm, sa m te anvi mande misye, L ap koute w, kòm mwen Nòdès, egzakteman, kòm mwen Nòdès, e m pase m wè li ekri, m wè plizyè ekri tou, m wè, m kwè ke gen bandwòl an se sans tou. Se montre ke ou vle koupe fache. Koupe fache avèk ansyen, e jan tèm nan di an, paske mwen m se yon nèg ki trè respektye, men lè nèg la mete rat politik, yo vle koupe fache avèk yo menm, li menm kòman ke l konprann sa? Kòman ke kòmsi li menm antanke moun, paske gen viv, gen egziste, paske anpil moun la, yo jis egziste, yo san kè. Moun ki egziste a, li rete san kè. Men moun k ap viv lan, se moun ki wè moun, ki wè, ki konsevwa moun yon lòt fason nan espri li, nan fason ke l ap pase avè l, nan tout fason ke li menm li kòmsi li ta dwe pote apò pa li. M pa konn nan kiyès nan yo ke l ye, si se nan egziste a, si se nan viv lan, men kòman l konprann ti notifikasyon sa a ke moun bò isi kòmanse pote, ke mwen menm, mwen m pote, mwen m bezwen konprann li mye, men m gentan bay apò m avè l nan koupe fache sa a. Li menm kòman l konprann li, piske li menm li souse avèk ansyen rat yo toujou, men li menm kòman l konprann li antanke yon jèn, moun yo ki di ke fò w koupe fache avèk moun sa yo a. Mèsi, mèsi anpil pou patisipasyon e l ap reponn ou sètènman. Ou mèt, w ap tou anchene. Men jis avan, mwen salye Cheno Rosny, ki se yon konfrè ki baze Fò Libète, ki fè m siy li nan vil la. Cheno, m salye w. Mèsi pou ekout ou. Mwen remèsye zanmi an pou kesyon an. Pa egzanp, o nivo Wanament, nèg yo gen yon òganizasyon oubyen yon estrikti yo rele Divòs, m kwè, ke y ap monte, mwen menm m retwouve m ladan l. E operasyon koupe fache, mwen menm m dakò avè l. Men ann klè ak tèt nou. Ann klè ak tèt nou. E pa egzanp, o nivo Damyen, gen yon pakèt ansyen agwonòm, nèg ki genyen 70 an, 80, 90 an, men se son dè agwonòm ki gen anpil eksperyans. Jodi an, èske n ta ka di ann vin ak yon pakèt nouvo agwonòm, yon pakèt nouvèl tèt, nèg ki fenk gradye oubyen ki, m ta ka di, jèn gason, epi w retire tout ansyen yo epi w mete nouvo? Èske w panse sa ap bay rezilta? Sa se yonn. M panse ke non sèlman nou kapab sèvi de eksperyans ansyen nèg yo, nou kapab sèvi de sa yo fè ki bon. M pa kwè, kamarad, ou ta fè m konprann ke se tout ansyen politisyen yo, e se yo tout ki pa bon. M pa kwè sa ditou. Petèt gen nan yo ki bay rezilta nan yon fason ou yon lòt. Gen nan yo ki ede kanmenm. Gen nan yo petèt ki pa t nan pozisyon pou ta batay, pou ta goumen pou peyi a pa rive kote l ye la. Men m pa kwè ke ou ta kab mete tout moun nan menm farin nan, ke tout ansyen yo, ou 1, ou pa bezwen yo kòm eksperyans pou benefisye eksperyans yo. 2, ou pa bezwen omwen yo montre w wout la kòm yo konnen l deja. Ou vle kòmsi se menm bagay lontan an, e makout pa ladan l, oubyen entèl pa ladan l. Non, mwen menm, m pa wè l konsa. Petèt nou bezwen yon nouvèl klas politik. Sèt, men nou bezwen ansyen moun sa yo tou pou n gade eksperyans yo, kote yo fè fay, kote yo fè erè pou n korije. M pa kwè se ekskli yo, ni pa fonksyone avè yo, ni pa mete yo nan sitiyasyon pou yo toujou egziste, se sa k pral fè ke gon chanjman ki fèt. E m pa kwè tou, yon nèg tankou senatè Latortue, ou ka toujou gen di l ke se yon ansyen politisyen rat do kale, jan ou konn di l la, men se yon jèn gason ki gen 54 an, e ki pa gen anpil tan, jan anpil moun kwè l la, nan politik. Petèt ki nan politik trè jèn, ki arive brige dè pòs ki lè, pandan l jèn. Gen moun ki konnen Youri gen 60 oubyen 70 an, men se yon jèn ki gen 54 an. Èske nou ka klase yon nèg tankou Latortue, ki pwodui sa l pwodui yo, ki bay rezilta sa yo bay o nivo paleman an, ou ka klase l kòm yon nèg ki pa itil. Ou ka mete l nan pami moun ke ou menm kòm jèn ki vle yon lòt klas politik, ou pa bezwen eksperyans senatè Latortue. Ou pa bezwen sa l fè yo. Oubyen ou pa bezwen sa l pwodui yo. E m di w sa jodi an, nou pa pale de sekirite jodi an. N ap pale de sekirite depi lontan e depi sou prezidan Préval, n ap pwopoze plan de sekirite. Èske sa vle di ke fò n divòse avèk yon nèg tankou Youri? M pa kwè sa ditou. 41 26 41 41, nan, bon, nan 5 minit, emisyon an ap pratikman fini. 41 26, m raple nou, 41 41, ok, ann ale avèk zanmi sa. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, byenvni. Redwi volim radyo w ap tande nou an. Ah, ok, dakò. M di bonswa Mèt Sylvestre. Volim lan poko redwi, l ap ban nou ti pwoblèm toujou. Oubyen deplase devan radyo a nèt. Nou di bonswa Mèt Sylvestre. E salitasyon pou ou. E bonswa e envite an tou. Bonswa. Se yon plezi pou n fè ti pale nan emisyon sa jodi an. Alò, nou t ap koute emisyon an kote entèvenan an li menm, li t ap bay yon lis de tout sa senatè Latòti te reyalize pandan l te nan Sena. Nou tande l te pale de kesyon lwa sou Petwo-Karibe. Bon, pa lwa, rapò, rapò sou Petwo-Karibe. Rapò sou Petwo-Karibe. Alò, senatè a te vote l al te nan Sena. Lè li te nan Sena. Alò, mwen menm, kesyon m genyen pou envite a, m ap mande l èske rapò sa a, se lè senatè Latòti rive prezidan, peyi a ap ka jwenn yon solisyon ansanm avèk lwa sa a, rapò sa a. Mèsi anpil. E jodi an. Mèsi. Ou mèt fèmen pou lòt moun kapab pase. Mèsi. Pwofite rele paske la nou pa vrèman gen anpil. Ou mèt tann Jò. Jodi an, senatè Latòti se yon sitwayen. Ban m al avèk apèl yo paske yo pa fasil. Mwen t ap note kesyon. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, byenvni. Kesyon m pou envite an. Mwen ta renmen ke pa rapò de tout byen ke li pale de senatè la. Pou mwen menm, avèk sa yo ap di, ou ka konstate ke senatè a fè tò a peyi an. Mwen ta vle li ta fè yon ti eklèsisman pou mwen, e sitou o nivo de kòb ke yo di senatè a prete o non de manman n nan, èske tout sa yo se pa tò ke li ye pou peyi an? Mèsi. Dakò. Dakò. Mèt fèmen pou yon lòt moun pase, donk. N ap fin pran kesyon nèt. Ou non, ou mèt anchene, paske la. Bon, kamarad. Sèlman, n ap pran 2 apèl ankò. 2 moun ki vle poze kesyon, nou mèt rele. M ap pran 2 apèl ankò sèlman. Kamarad la pale de. Ok, kòm yo vini, si yo vini, n ap eseye, n ap pran yo. Alo, bonswa. Alo? Bonswa, byenvni. Bonswa, bonswa. Donk, nan yon mo m ap di, se nèg sa yo ki bare jèn yo evolye, Latòti p ap sou son mant. Mèsi. Dakò. Mèsi. Donk, n ap pran dènye apèl. Ou mèt avanse, si l vini, n ap pran, paske la nou pa ka tann apèl la, nou pa gen garanti. Ok. Kòm li vini, an nou pran l. Se dènye apèl. Alo, bonswa. Alo? Alo? Bon, li pa pare. Wi, ann ale. Premye kesyon. Pou premye kesyon an, sou afè Petrocaribe. Petrocaribe, rapò a, èske se lè Youri prezidan l ap jwenn yon rezilta, l ap jwenn yon repons pa rapò a sa. M panse ke jodi a, fòk chak moun pran responsablite yo. Si senatè Latortue te fè yon envestigasyon, li te mennen yon ankèt, li te fè yon rapò sou yon kantite de kòb konsa, 23 milya de kòb, se sela, bon, m sonje montan egzak, ki te pou peyi a, pou fè, m ta ka di, pwodiksyon nasyonal, pou te envesti nan peyi a, pou te fè yon pakèt bagay ki ta fè, wout, tout enfrastrikti espòtiv, woutyè, tou sa, ke yo pa t fè l, bon, m konn pale de 25 stad ke n pa wè, men kounye a la, èske pandan l fin fè rapò a, li bay detay, men kote kòb sa pase, men ki sa yo fè ak kòb sa, men ki moun ki dilapide lajan sa. Èske se li menm ankò ki kòm, li kapab met tèt li an enstitisyon pou l pral fè respekte sa k nan rapò a? Èske se li menm ki pral bay popilasyon an jistis? M pa kwè sa. M panse ke senatè a fè travay li kòm palmantè. Li sa pou l te fè an, l fè l. M pa konnen si senatè a lè l rive prezidan, si pa gen jistis ki bay pou afè lajan Petwokaribe a, li menm li di l, e se pa sèl Petwokaribe, m ba w garanti senatè Latortue se yonn nan moun k ap bay prezidan Jovenel jistis. E m ban nou sa kòm garanti. Ou konn poukisa l ap bay jistis? Se paske senatè Latortue pa t pou prezidan Jovenel mouri. Li pa t rantre nan lojik pou te detwi prezidan Jovenel. Yo te gen pwoblèm pa yo, se vre, men li pa t gen pwoblèm ant prezidan an avèk senatè a. M panse ke rapò Petwokaribe a, ki gen yon pakèt detay ladan, ke nou konnen, se pa yon sekrè pou pèsonn moun, ann tann lajistis fè sa gen pou fè, ann tann yo mare moun pou yo mare a, petèt si senatè Latortue arive prezidan, li menm la fè swivi nesesè e ce que de droit. Alo, bonswa. Alo. Bonswa, byenvni. Mwen menm, de serye, pa rapò de nèg sa yo ki sot nan palman an la, mwen ta swete ke nèg yo bay peyi a yon chans pou ke yon lòt moun fon pase, petèt yon moun ki poko antre anndan pouvwa peyi Dayiti an, petèt li ka gon kè sansib. Nèg sa yo pa gen anyen k serye. Senatè Latòti, kòm li deja pran tout lajan peyi a, li fè byen, mwen ta swete ke li rete ak sa yo l fè a. Li pa bezwen al souse ankò. Pa gen pou nèg sa yo ankò. Nèg sa yo pa gen pou yo ankò. Mèsi. Mèsi, zanmi. Mèsi anpil pou patisipasyon. Se te dènye apèl. Dakò. Dakò. Se te dènye apèl nou t ap pran. Bon, la, pa gen apèl ankò. Menm si moun yo rele nou p ap resevwa yo. An nou mèt fini avèk. Dezyèm kesyon an, se, Non, nou p ap pran ankò. Nou p ap pran apèl ankò. Mèsi. M panse ke zanmi an te pale de kòb ONA, manman senatè Latortue prete. E gen anpil moun ki Dezyèm kesyon, non. Kòb ONA. Gen anpil moun. Non, li pa di manman, li pale de senatè a dirèkteman. Dirèkteman. Gen anpil moun ki poze pwoblèm prete ONA. Men premye bagay m ap di, èske lè w prete, se yon bagay ki inadmisib, yo pa dakò l, yo pa aksepte l? Èske lè w prete, se yon bagay ki dezonè? Èske lè w prete lajan, se yon pwoblèm li ye? Sa se yonn. Dezyèmman, mwen menm m ka di, si chak nèg ki te jwenn posiblite pou te prete nan ONA, te reyalize sa senatè Latortue reyalize a kòm fèm, youn nan pi gwo fèm gen nan Karayib la, te reyalize yon bagay konsa nan depatman lakay yo, m ba w garanti ke peyi a t ap lwen. E m di sa la deja, si chak grenn otorite m konnen la, ki prete lajan nan ONA, te fè yon bagay konsa lakay yo, nou t ap ka gade vwazen an nan je. E ann aprann konprann ke wi, senatè Latortue prete 70 milyon de goud nan ONA, e menm lè yo retire frè papye, se 60 konbyen mil goud, milyon de goud yo ba li. Jodi a, men kisa l reyalize, l ap pwomote la pwodiksyon nasyonal. Li gen yon fèm ki plis de 100 000 ze pa jou. L ap fè ni ze, l ap fè poul. E m panse ke jodi a, menm jan m sot di l talè la, ann gade kisa n ka fè nan chak depatman ou konsa, ann al prete kòb la pou n itilize l a bon esyan. Gen anpil moun ki prete kòb nan ONA, m repete sa la deja, ki pa, non sèlman yo pran kòb la, yo pa peye, men yo pa reyalize anyen ki ka gen yon pòte, ki ka gen yon asirans oubyen yon satisfaksyon pou popilasyon an. Ann imajine lè w prete yon kòb yon kote epi w envesti l nan biznis e senatè Latortue envesti lakay li, ann Ayiti. Gen anpil gwo zotobre ki prete kòb, ki pran kòb ONA, se al aletranje, al envesti yo pou omwen o benefis de yon lòt peyi. E gen anpil gwo otorite la a ki prete kòb ki pa peye. E m ap tou ba w sa kòm enfòmasyon kamarad ki sot poze kesyon sa la, se yonn nan moun ki peye nòmalman chak mwa wi, ONA. E m ka pataje sa avèk Sylvestre, petèt m ka pa ka jwenn ou pou m ba ou dè done, paske nou menm o nivo Haïti en Action, lè n ap pale, n ap di yon bagay, nou fè l avèk done, nou fè l avèk agiman. Se sa yo aprann nou nan lekòl la. Nan lekòl AA a, pa gen anyen n ap di, nou pa ka pwouve l. N ap ba w dè resi kote senatè Latortue peye ONA chak mwa, nòmalman. E prè a fèt, senatè a peye, li reyalize sa l te di l ap reyalize ak kòb la. E sa l reyalize ak kòb la, se yonn nan bagay k ap itil peyi a. 1, ki redui to chomaj la, menm si se yon ti bagay piti, se yon ti bagay nan yon gwo vaz, paske peyi a bezwen anpil bagay konsa. Men gen anpil Ayisyen, jèn gason, jèn fanm k ap travay nan fèm nan. Se la yo manje, yo bwè, se la fanmi yo okipe. Se nan fèm nan y ap travay. E gen anpil moun ki jwenn pwodui yo tou, ke ze, ke poul, yo jwenn li nan yon pri abòdab, yon pri derizwa, y al vann yo, fè ti komès. Gen anpil moun ki jwenn pwodui yo tou, ke sa kredi, ke se jwenn yo benefisye, yo aprann yo fè ti biznis. M panse sa ede, mesye. Ann sispann denigre moun kòmsi ki gen vizyon, ki vle travay. Afè ONA a, m panse ke se yon bagay grav, e si m pataje lis sa avè nou, moun ki prete kòb nan ONA, n a sezi. Yo pa fè anyen avè l, yo pa reyalize anyen avè l, yo pa pwodui anyen avè l, yo ankese l, y achte kay nan peyi etranje, oubyen yo fè biznis lòt kote, men Senatè Latortue prete kòb, li envesti l nan peyi Dayiti, li bay travay nan peyi Dayiti e m gen enpresyon ann Ayiti, Ayisyen ap benefisye, ap konsome pwodui yo. Gen yon moun ki pale de nèg sa yo, yo p ap souse yon mant. Sa yo se opinyon yo, yo pa kesyon, ou pa menm bezwen reyaji sou yo. Nou p ap pran apèl ankò. Mèsi. Ou pa menm bezwen reyaji, paske la se opinyon moun yo, nou oblije, pouvi ke yo fè l nan tout respè, pa gen betiz. La nou pa Wi, mwen m dakò avè w. Se sa k fè tou nou t ap pran le swen pou n bay yon ti repons tou piti. Petèt pafwa Nayra ka di yon bagay inosaman, li pa byen enbi de sa l di an, oubyen li pa metrize, li pa reflechi. E pou listwa, pou laverite, senatè Latortue se yonn nan moun nan peyi Dayiti, nan moman an la, ki gen kapasite, ki gen pye atè, ki ka prezidan de la Repiblik, ki ka prezidan peyi a, e ki gen yon fòs, yon eksperyans ki ka mennen peyi a a bon pò. E ou ka chwazi pa li menm, ou ka chwazi pa vote l. Menm si m panse ke avan eleksyon nou ka deja rejwenn lòt. Mwen menm avè w k ap pale la, menm si m pa rekonèt ou, sa ka rive nou rejwenn lòt pi devan, paske w ap fini pa konprann ke Senatè Latortue se yonn nan moun ki kapab dirije peyi a tout bon vre. Sa vle di, m pa gen pwoblèm. Afè pa souse mant la, m ba w garanti, n ap jwenn, n ap rive kote m vle rive a. N ap arive pran pouvwa a e n ap dirije l jan pou n dirije l la. Jov, lè a fini nan men nou la, monchè, 8 è 10, lè a vrèman fini. E yo ensiste, n ap pran pouvwa, n ap pran pouvwa. Senatè Latortue pa gen zanno kay òfèv? Sa gen anpil tan depi. Se youn nan politisyen yo bay plis traktasyon sou li. Plis koze, plis denigreman, plis bagay. Se fòs. Men yo pa voye wòch sou mango vèt. Se sou mango mi yo voye l. E si senatè Latortue te gen zanno kay òfèv, jan ou konn di la, jan ou konn fè kwè l la, m ba w garanti, oubyen l t ap nan prizon deja penitansye, oubyen l t ap nan men blan an deja. Gen anpil nèg la ki ta dwe nan prizon ki pa nan prizon. Non, non. Non, si se nan sans sa, gen anpil nèg la ki te dwe nan prizon ki pa nan prizon. Ban m ba w egzanp. Se te yon sèten Meuse pou yon batay pou pò Gonayiv, wi, ki te endekse senatè a kòm se yon nèg ki nan dwòg. Aprè 6 zan denvèstigasyon, li t al di sa nan anbasad amerikèn. Nan menm moman, anbasad amerikèn koupe viza senatè Latortue. Enben, aprè yon nonb de tan, senatè a non sèlman te rele misye lajistis, epi anbasad amerikèn ekri di, aprè tout envestigasyon yo mennen, yo pa jwenn tras senatè Latortue nan bagay konsa. E sa te tèlman fè tole, si nou vle m ka pataje nimewo, m pa raple m nimewo jounal la, kote jijman fèt, senatè Latortue genyen pwosè a, e moun ki te akize l de nèg ki nan dwòg la, li te dedomaje senatè Latortue. A di, ann pa bay tèt nou manti pou n fè politik akayik, bagay tradisyonèl yo, voye monte sou moun. Non, pa gen moun ki pafè, men sa moun y ap di yo oubyen ta vle fè kwè yo, nou, o nivo Haïti en Action, nou reflechi sou sa yo deja. Senatè a de bòn sante, li nòmal, li pa gen anyen l pè, li pa gen kenn bagay l ap jere, l ap, bon, jodi a, te gen nèg ki te di kon l pa senatè ankò, y ap arete l, bon, men li gon nonb de tan la l pa senatè. Bon, m pa konn si se lè a ki poko rive. Li toujou nan pouvwa l. Non, li pa nan pouvwa, nou pa nan pouvwa sa. Non, senatè Latortue pa nan pouvwa sa. Jodi a, senatè Latortue se yon senp sitwayen ki kontinye ap travay, ki kontinye ap denonse, ki rete bò kot pèp la. Men li pa nan pouvwa. Non, li pa nan pouvwa. Nan a ki tit li nan pouvwa? Kisa l ap dirije? Kisa l ap jere? Nou gen ministè nan men nou, non. Nou gen direksyon jeneral, non. Nou se yon senp sitwayen. Jodi a k ap ouvè je pèp la, k ap pale de plan de sécurité, k ap mache nan tout peyi, k ap pale de sa l pwopoze. Men li pa nan pouvwa. Jov, menm penpenp yo. Ou kandida? W ap kandida? M pa yon kandida, men m se yon politisyen. Lè w ap fè politik, m ka kandida nenpòt ki lè. Sa vle di, demen si Dye vle, m nan estrikti, m se yon òm de pati, m pa yon grenn senk. Estrikti an ka jije bon, di, a, Jov, nan liy ou ye a, n ap ba w yon kaye de chaj, n ap ba w yon fèy de wout, men sa ou pral respekte pou nou nan tèl, tèl pòs. Sa ka rive, m pa ka deside mwen menm, pou kont mwen. Sa se m non ekip, non estrikti. Men, m ka kandida nenpòt ki lè. M ka kandida pou kazèk nan zòn lakay mwen, pou majistra, depite, senatè. E sa pral depan de ki kalkil pati a fè, ki jan nou antann nou, ki sa l, ki kote l vle rive. Si l twouve nan mwen menm se youn nan moun ki ka pote sa l ap di yo bay popilasyon an, ki ka pi pwòch popilasyon an, yo chwazi m, m prale paske nèg ki kandida a, li toujou kandida. Kèlkeswa eleksyon ki fèt, li kandida. Menm si li pa bon, li toujou kandida. Men mwen m se yon politisyen, m ap fè politik, m ka kandida nenpòt ki lè. Sa moun yo dwe retni de emisyon jodi a? Anpil bagay. Premyèman, yo dwe rekonèt ke fò ba Seza sa k pou Seza, sa k pou li a fò ba li. Lè moun nan travay pou l reyalize yon bagay, fò ba l kredi an. E fòk ou pale byen de li. Sa moun yo ka retni jodi a, ke pou afè sekirite nou te vle pale aswè a, ke gen anpil moun k ap panse pou sa. Teknikman, nou gen anpil bagay ke nou ekri, nou di, nou pwopoze pou n gade kòman nan kèlke mwa, si yo aplike plan de sécurité an, si yo aksepte anbrase plan de sécurité senatè Latortue an, men ki kote n ka mennen peyi a. Aswè a, sa dwe ret nan memwa tout moun, ke nou gen yon jèn gason de 54 an, kòm tout lòt yo, k ap batay, ki konprann bagay yon lòt jan, ki vle rete pi pre popilasyon an, o nivo yon pati politik ki rele Haïti en Action, n ap tann tout moun ki vle pote sipò yo. Anplis, ke o nivo pati a, kèlkeswa komin ou ye, nou prè pou n kolabore, pa ezite kontakte responsab kominal yo pou n gade kisa n ka fè ansanm. E lè w nan yon pati politik, li pi bon pou ou, ou aprann, ou fòme, ou konprann politik mye, e m panse lè sa a, lè n mete peyi a sou tab la, n ap pale peyi, n ap plis konprann pou n ka di men kisa n vle, kisa n ka pote kòm chanjman. Chak moun ki la gen patisyon pa yo pou jwe. Pa gon grenn moun ki gen solisyon sèlman nan pòch li. Si gon nèg la nan peyi a Ke l te X, Y, Z, ki di w li menm li gen solisyon peyi a nan men l, di l manti. Enben, nou di l chak jou, dènye mo a fè m di l, c'est le leadership collectif. E se tèt ansanm, nou chak met tèt ansanm pou n gade kisa n ka fè pou peyi a. Se sa tout moun dwe retni nan bèl emisyon aswè a la. Merci beaucoup Jov paske ou fè deplasman vin nan studio pou nou te fè emisyon an. M espere moun yo tande ou, se.